Revelasyon se yon macheskalye mistik ki sòti sou tè a, k ap ede w monte nan syèl la pou konekte ak inivè a, pou w ka sòti nan erè, pou ale nan verite, pou sòti nan doulè, pou ale nan lapè, pou sòti nan negativite, pou ale nan pozitivite, pou sòti nan povrete, pou ale nan pwosperite. Chak moun k ap viv nan espirityalite monte macheskalye sa a. Chak moun ki gen yon rèv, yon vizyon, yon objektif, ki gen yon kote ke l vle ale, dwe monte macheskalye sa a. San meditasyon, ou pa ka grandi espirityèlman. Ou pa ka viv nan lapè, ni nan kè kontan. Meditasyon santre nan reyalite divin yo, ki pèmèt panse a klè, fokis, epi trankil. Lè w ap medite, ou pa fokis nan mond eksteryè a, men koneksyon an fèt anndan lespri a, li vini nan yon repo, epi nan yon silans. Lè lespri a nan silans, ou pa distrè. Ou antre nan yon meditasyon ki pwofon. Pi bon moman pou medite se byen bonè nan maten pandan mond lan li menm li nan repo. Sa pèmèt ke nati a, tout kondisyon yo vin reyini pou ou. Tout moun ki gen rèv, tout moun ki gen vizyon, tout moun k ap viv nan espirityalite, pa janm rete nan kabann yo byen bonè, yo toujou reveye pou yo ka jwenn koneksyon sa a. Se poutèt sa, lè w ap medite epi ou pratike disiplin, sa pèmèt ke ou konn kiyès ke ou ye, ou retwouve tèt ou, e sa pèmèt ou vin moun ke ou vle ye a. Paske, enèji w ap pran direksyon kote atansyon w ye. Tout bagay ki kreye nan mond lan, yo sòti nan panse. Ou pa ka vrèman an sante fizik si ke ou pa an sante nan lespri w. Fokis sou meditasyon ak lapriyè ak panse pozitif ap pèmèt vrèman ou avanse, ou rete nan lanmou, ou rete nan kè kontan, ou reyalize sa ke ou bezwen nan mond lan. E tout sa ki negatif yo, y ap ekate ou menm. Avèk lwa atraksyon an ki nan inivè a, l ap ofri w vrèman tout sa ke ou bezwen yo, paske ou genyen kapasite pou chwazi kèlkeswa bagay ke ou vle a nan inivè a. Chak jou, pran ti tan pou ou medite, e w ap grandi pi plis, e w ap reyalize rèv ou yo. Bay videyo sa yon ti like. Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.